Salut, salut tout bèl moun mwen yo. Edilou Mama Masita antre lakay ou avèk yon nouvo videyo, yon nouvo zen. Kòm nou kapab wèl pa rapò a tit videyo a, yon konkou cheve ki ap fèt kounya se antre Fednaelle, Jenny Queen, Tatie Neyou, ki se cheve wouj la oubyen cheve woz la. Paske pa Fednaelle lan li woz, pa Jenny Queen nan li wouj. Ebyen, menm fanatik Fednaelle yo resi bay verite a ke Jenny Queen se super lan devan Fednaelle. Men jis avan nou rantre pi fon nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou mwen remèsye chak grenn nan nou menm ki abòne avèk chanèl la depi nan kòmansman e jiska prezan nou la toujou, mwen di nou yon gran mèsi. Mèsi avèk nou menm ki pral abòne lè nou fin gade videyo sa, mwen tou di nou byenveni lakay mwen. Mwen si ta fè sa nou vle nou lakay nou. Pa neglije pataje videyo yo pou mwen, n ap retounen pou nou li kèk ti kòmantè ansanm nan videyo a, ok? Kòm mwen te di nou deja, nou gen kèk ti kòmantè nou pral li nan videyo sa. E pifò kòmantè yo se kòmantè fanatik Fednaelle yo. Yo pa joure. Lè m gade kòmantè yo, yo fè m plezi, yo fè m ri paske yo pa joure, yo jis bay yon verite. Se konsa tou gen moun ki pwofite joure, k ap di sesi, sela, se lòt bò non. Mezanmi, nan mond sa, pa gen moun ki lèd, ok, pa gen moun ki lèd paske nou chak nou né à l'image de Dieu. Men se konsa tou, nan zye pa yon moun, gen dwa gen moun ki bèl, gen dwa gen moun ki lèd, ok? Sa vle di gen moun nan, sa pral depann de jan ou prezante aparans lan, yo kapab wè aparans lan li bèl. Se konsa tou jan ou prezante aparans lan, yo kapab wè aparans lan li lèd. Ok? Nou pral li ansanm kèk ti kòmantè devan. Kòmantè yo se vrè amizan, yo plis fè moun ri. Ou menm ki vini anba videyo sa, se joure ou vin joure, ebyen m ap di w konsa ke gade videyo an ale san w pa di betiz, paske mwen pa pran kòmantè ki gen betiz yo. Mwen plis pran kòmantè ki amizan yo. Moun sa di li menm, mezanmi, yon bagay m ap mande, l ap pwomote lwil maskreti, tout figi l toujou gra, epi 11 è li t ap fè live ak mekòp nan figi l. Malgre sa, li fè m fè move rèv. Moun sa menm di konsa, li sanble ak krèk koko a non, mezanmi. A non, mezanmi, li pa kenn sanble ak krèk koko non, krèk koko a pa ladann. Li pa sanble ak krèk koko. Moun sa di konsa, Fedou cheri m. Epi moun sa di konsa, a chak fwa mwen wè yon moun ap di Fedna waw, ou cute, ou nice, mwen wè se nan betiz w ap pase dam lan. Foli fanatik fè moun yo bay manti kou chen. Adye o! Sa ka rive w renmen yon moun, kit li te bèl, kit li te lèd, w ap toujou renmen l. Ok, w ap toujou renmen l. Men, afè de di ou nice, ou bèl, m pa konn kote Ayisyen jwenn avèk koze sa. Di entèl pi bèl pase entèl, entèl pi sesi pase entèl. Non. Moun nan, si li gen talan li, li ka egzèse talan li pou li fè ti lajan li. Nou pa bezwen wè nan bèl li ak pa nan bèl li, ok? Paske nan moman sa la, plis moun nou santi ki lèd devan zye nou an, se yo menm ki plis edike, se yo menm ki plis fè siksè, paske Ayisyen se yon nasyon ki kwè nan bote anpil, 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 anpil. Sitou si yo wè moun nan grimèl, pou Ayisyen, grimèl se yo ki pi bèl. Anpil moun wè Jenny Queen pi bèl paske Jenny Queen se yon grimèl. Gen yon moun ki di konsa, a Fed pa bon la menm, cheve koulè pa fèt pou ou mete cheve nwa ou. Moun sa di, je t'aime bébé m. Li pa bezwen nan di si ou bèl, si ou lèd, li di w je t'aime bébé m, li fini. Paske depi moun nan renmen w, depi moun nan renmen w, se pa koulè w ki pral fè l renmen w. Se pa fason w abiye ki pral fè l renmen w. Depi moun nan renmen w, li renmen w natirèlman. Moun sa di menm paske nou pa renmen l. Epi moun sa di li menm, Fed ma chérie. Lòt sa di, kiyès sa? Moun sa di li menm li pa fè w byen ditou. Hey! Sa menm di merde, kaka voye. Mezanmi, moun yo gon jan yo lage kòmantè yo, se kòmantè yo fè m kontan, fè m ri. Paske yo gon jan yo lage kòmantè yo, se plis se blag y ap fè avè l. Se plis blag y ap fè avè l. Si, kòm, ou p ap janm ka gen tan pou gade tout kòmantè vrèman. Men menm mwen menm si m te Fednaelle, m ta gen tan m gade kòmantè sa yo, se ri m t ap ri. Adje! Sèl sa m te kapab di Fednaelle. Kòm fanatik yo renmen w anpil, fanatik yo renmen w anpil, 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 toujou chèche yon fason pou fè fanatik yo plezi, paske m toujou konn tande w ap pale, w ap di konsa ke fanatik yo bon pou ou, yo se si, yo se la, yo se lòt. Bon, chèche yon jan pou w ka fè fanatik yo plezi. Moun sa di li menm, espre moun sa fè wi mezanmi. Sa di konsa, se yon fanatik Jenny ki genlè fè mekòp sa pou Fedna li pa ta lèd konsa. Mezanmi, Fednaelle chwazi moun wap bay fè mekòp pou ou wi. Depi wap bay fè yon moun mekòp pou, bay yon moun fè mekòp pou ou, avan mandel eske l se fanatik Jenny Queen. Moun sa di li menm, moun ki fè mekòp la kriyèl anpil, anpil, moun nan kriyèl anpil. Lòt sa di li menm, mwen renmenw vre men perik la ak mekòp la pa fèw byen epi li kanpe rèd li pa natirèl. Sèl sa m te ka di, si l kapab yon perik, se paske l pa natirèl. Tout, anpil moun, dodo wi, èske perik natirèl, èske perik imen? Men si bagay la se yon bagay w ap mete, se paske l pa natirèl. Sa k natirèl la, se sa w fèt avè l lan. Sa w fèt avè l ki kole nan po tèt ou a, se li k natirèl. Tout sa ou pran w ap mete, li pase yon pwosesis pou l vin jan l ye a. Li pase yon pakèt lòt pwosesis. Li pran kòl, li pran sesi, li pran sela, li pran se lòt bò. Se paske li pa natirèl ki fè l pran tout bagay sa yo. Ki fè w ka annik jwenn li, yo koupe l nan cheve yon moun, yo pase yon pakèt pwosesis avè l pou yo fè l konsa, pou li vin tankou yon chapo, ou annik pran l, ou foure l nan tèt ou. Se paske l pa natirèl. Si l te natirèl, li t ap rete nan tèt ou. Li t ap rete nan tèt ou. Sa k natirèl lan, se sa ki nan tèt ou a. E konsa m tande anpil moun ap di, wi, Fed natirèl, Jenny Queen se dèyè silikòn, se sesi, se sela, ke se la. Tout sa k nan ou menm, ki kole nan ou menm, se paske l natirèl ki fè l kole nan ou menm. Sa k pa natirèl, se yon bagay ou pran, ou aplike l nan ou. Chak tan ou gen pou itilize l, ou gen pou aplike l, se sa k pa natirèl. Moun sa di li menm, li pa fè l byen. Madigra li ye wi. Lòt moun sa di, koulè cheve sa yo se pou grimèl, li ale ak moun nwa. Se pou grimèl li ale ak moun nwa li pa t ap janm fè w byen, se pa lèd Fed lèd, se koulè cheve an ki pa ale avè l. Ya, vwala, se koulè cheve an ki pa ale avè l. Se konsa tou, yon moun nwa, yon moun wè nwa, ki pentire cheve l jòn, devan blan yo, se madigra li ye. Paske yo toujou di w konsa ke yon moun nwa pa fouti gen cheve jòn. Se grimèl ki gen cheve jòn. Moun sa di li menm se pa Fedna non moun yo, li gen resanblans li, men li pa Fedna. Moun sa di my baby. Hey! Lòt sa menm di Sacha e. Moun sa di li menm se Fedna an verite nou mechan. Sa vle di se pa Fedna. Ay! Si Fedna, pa egzanp, kòm yo Sendomeng. Sendomeng se kote ki gen anpil moun wouj, anpil grimèl. Bon, m panse Fednaelle te Sendomeng dènyèman la, m pa konn si l gentan ale. Sendomeng se kote ki gen anpil grimèl, w ap wè, lè grimèl, dominikèn ki grimèl yo wè yon moun nan lari, li wè w avèk koulè cheve sa yo, w ap wè kòman l ap kanpe pou l gade w, kòman l ap pran san l pou li gade w. Paske li konnen ke ou se yon moun ki nwa, ou pa fèt avèk cheve sa, imedyatman l wè cheve a, l ap gentan wè, bon, pouki l met cheve atifisyèl epi koulè sa ankò? Moun sa di, tchuips, kote fi sa jwenn ak vye makiyaj sa? Mezanmi, oh, konn sa m renmen nan moun Facebook? Bon, m konnen m te wè tout moun Facebook renmen fi sa. Bon, poukisa y ap lapide l avèk cheve sa konsa? Wouyy! Moun sa di li menm Fed pou lavi. Tout ka pale, ah, chak moun gen yon pase. Bon, chak moun gen yon pase, chak moun gen yon pase, m pa kwè y ap pale de pase la. Non, bagay sa, cheve sa se pa cheve pase, se yon cheve fi a mete lotrejou la. Li pa yon cheve pase. M pa wè moun yo ap pale de pase la, se jis yon ti kòmantè y ap fè, yon ti trip y ap fè sou atis yo oubyen sou aktris yo. Moun sa di konsa li menm cheve wouj, mayo jòn. Sa vle di, pou moun sa li menm, ni abiman pa bon, epi ni cheve an pa bon. Lòt sa di konsa, ou lèd anpil. Bon, jan m wè moun Facebook ap lapide moun k ap di Fedna lèd yo, sa vle di, moun Facebook, se moun pou evite. Se moun pou evite. Paske genyen ki di konsa, Fedna lèd. E konsa, ou annik rete konsa, ou wè moun nan al pran foto lòt la, al vini l ap di konsa ke, men moun k ap di Fedna lèd. Sèl sa m te ka di, pa gen moun ki lèd. Nou tout né à l'image de Dieu. Sa ka rive nan zye pa m. Nan zye pa m, men se pa nan zye Bondye. Nan zye pa m, m gen dwa wè ou bèl. Nan zye pa m, m gen dwa wè ou lèd. Nan zye pa w, mwen gen dwa lèd. Nan zye pa w, mwen gen dwa bèl. Men nou tout fè à l'image de Dieu, nou tout nou sanble. Gen yon moun ki di konsa, yon ekip kokorat k ap fè efò. Mwen menm m pa pral di se yon ekip kokorat k ap fè efò, m p ap itilize mo kokorat lan, men tout moun sa yo, se efò y ap fè. Yo ap fè, yo ap itilize talan yo, egzèse talan yo pou yo fè efò. Sa ka rive, youn gen dwa fè plis efò ke lòt, Men li pa pwoblèm. Li pa pwoblèm paske lavi an se echèl li ye. A chak fwa ou rive nan yon etaj, w ap bat pou moute pi wo, w ap bat pou moute pi wo. Pa janm kite yon lòt moun fè w fè bak, fè w desann pi ba. Toujou bat pou moute pi wo, konsa l ap pi bon pou ou. Moun sa di li menm toutan se pa makiyaj Fed fè li pa bèl. Men kounya li fè yon mekòp ki touyel frèt. Mezanmi, sa moun sa dim la? Toutan se pa makiyaj Fed fè li pa bèl. Men kounya li fè yon mekòp ki touyel lèd. Sa vle di mekòp la diferan ke makiyaj la. Mezanmi, se nou k pou dim wi. Wouyy. Moun sa di konsa rete son dyab. Lòt la di Fedou, sa di fi a lèd. Mezanmi, mezanmi moun pa lèd. Moun pa lèd. Sa ka rive moun nan fè yon bagay, sa ka rive moun nan prezante yon vizyèl devan w ki pa ale avè l. Men sa pa vle di ke moun nan li lèd. Ok? Moun sa di li menm li sanble ak yon trans. Mezanmi. Hey! Wouyy! Lòt sa di lòt la, al anba baka la pa la w. Moun sa di konsa, on moun ki fè Fed mwen an sa. Sa vle di menm fanatik Fed yo se tchup y ap tchup ansanm avèk Fed mezanmi. Pa vin joure anba ti tèt videyo a pou mwen non. Si nou gade ti tèt videyo a, bay videyo a yon like epi tou kontinye pran plezi nou nan ti tèt videyo a paske ti tèt videyo sa pou mwen, mwen wè se plezi li ye. Lòt moun sa di konsa, pa gen pwa ti makak. M pa konn sa sa vle di, pa gen pwa ti makak. M pa konn sa pa gen pwa a vle di. Mes amours, mwen te kontan ansanm avèk nou. Videyo an pral pran fen. M ap di nou pataje videyo a pou mwen alawonnbadè sou tout rezo sosyo nou. Envite yon fanmi nou, yon zanmi nou vin antre nan fanmi an. Nou p ap regrèt. Bye bye, à la prochaine. Je vous aime, gros bisous.